Mesye, ti piti sa toujou an liy wi menn. E li pa janm ekri m. M ap pare tann li. Madli. Oh! Fefe! Ye, ye. Sa k gen menm? Sa va nou frè, sa k gen la? Nan mwen ye. Monchè, kote w vin la ye menn? Sa k pase, gen dil pou mwen? Ou konnen menn, ou konnen motè m lòt bò. Motè m menn. Motè? Motè fatè menn. Sa k rele konsa? Pa bon anglè. E m w ap veye moun tou menn. Grann mwen m ap veye la. Dat m ap moutre w pale menn, ou pa konn kijan pou di bagay sa yo menn. Men kòman ou di li? Mother, father menn. Repete aprè m monchè. Mother. Mother. Alèz ou konnen w ka pale monchè oh oh. Wi ou konnen motè m lòt bò. Kèt, tout pwoblèm. Men manman m menn. Wi, di sa w fini menn. Manman m. Ou konnen manman m lòt bò menn. Wi. Li pran yon telefòn pou grann mwen. M w ap veye, sa pou m w ap veye konsa menn. Grann mwen toujou nan lari monchè. Li pran yon telefòn pou grann mwen. Vòlè vòlè l? Non. Ah, tankou pa ka sèvi a telefòn sa monchè, telefòn a bouton touch menn. Oh oh, ban m gen telefòn nan monchè, ou di m telefòn. M pran l, m pran l vin tcheke w la menn. Si posib m ap tou vann ou. Pa gen pwoblèm non, ou bezwen telefòn nan. Ti vye grann mwen. Wap pede veye, sa pase menm. Men vòlè, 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 men pale fò. Meni. A sa ye? On telefòn. Chaje a lakay la, chaje a lakay la. Kounya la. A sa ye? Telefòn men. Telefòn. Sa son kalkilatris wi menn. Kòman kalkilatris la? Gade l byen pou wè. Mwen gade l mwen li gen bouton tout bagay. Kote, kote. Touch. Monchè, m ta di w yon pawòl wi menn. Piti pa mouye menn. Sa w ap fè mwen kounya la? W ap fè yon jan la menn pou mete tout bagay sou li pou mwen menn. Kisa m mete sou li pou ou a menn? Si mwen m p ap ka antre lakay la menn, m ap tou vann ou li. Oh! Ya piti sa fou mesye. Sa w di li ye? Kalkilatris li ye menn. Sa yo fè ak kalkilatris la? Bagay pou kontwole la kòmsi w ap kontwole bagay menn. W ap kontwole bagay la ou pa konn chif ou byen, ou fè l menn. M pa bezwen konn sa w ap di nan. Kit li telefòn, kit li kalkilatris, m jan retire l sou mòd avyon mwen. Oh oh!